Originaire de Jacmel, marié et père de six enfants, Monsieur Rico Augustin vit ici depuis son enfance. Il est dans la construction. Fier de lui-même, il travaille à Ciné Institute depuis 2 ans. Sérieux face à ses engagements, il néglige rien dans ses responsabilités. L'une de ses meilleures qualités, c'est qu'il est toujours heureux, ce qui l'aide à être une personne exemplaire. Se Pòtoprens li te ye, kounye a ou konnen fanmi n yo, li te avè yon sèl Pòtoprens, kounye a la manman n avè tout fanmi n yo te isit. Kounye a la, l a fè ale retou Pòtoprens, epi e bòs mason l te ye, epi l te jwenn yon bòs ki rele bòs Frantz, ki te pran ni, ki al Pòtoprens avè l. Moun dan li toujou deyò, epi l toujou sou yon aktivite de travay li. Paske l renmen travay li anpil. Mwen menm mwen toujou gen jwa nan vizaj mwen paske mwen menm se konsa m ye, lè m fache ou pap konnen. Se pito travay la ke mwen renmen fè travay mwen. A chak fwa m fè travay mwen pi plis, m konnen se konsa dirijan yo yo menm y ap panse a salè. Kounye a la nan retou, vin dèyè, vin wè fanmi l. Epi li gen wè m, li gen zye sou mwen. Pandan li gen zye sou mwen. Epi l ap pale de de twa granmoun, de mwen menm ki lekòl. Kounye a la, tout zanmi m yo ap di, on bon tifi li ye wi, on bon ti dam li ye, m pa janm wè l ap pale avè moun. Kounye a, kote a, li ap pale, li vini, sè Pòtoprens la, li ap veye mwen, m pa konnen, m lekòl, m pa konnen anyen. Epi m gen yon lòt yon jenn ti gason k ap pale avè m tou, men m konnen lekòl mwen, m pa ba yo enpòtans. Kounye a la, lè l wè mwen, l ap poze m kesyon. Kounye a la, mwen di, non, e lekòl mwen, m pa konnen sa w ap di m lan, m pa konnen. Epi nan pita, de 3 lè, yo vin fè demann. Epi manman m di, maryaj touswit. E li k fè manje pou mwen lè m akouche, Jacqueline vin okipe m, lòt fanmi m yo vin okipe m, li la avè m. Nou te konn byen viv. Nou te konn byen viv, li te konn viv avè m. Li te konnen, li te konn abiye avè m, men lè l antre ta, se mwen menm pou l kontakte pou m pèmèt li antre nan kay la. M te lopital la avè l, m wè eta l ye, jan l t ap respire, jan souf li t ap monte byen wo. M te oblije retounen, m vin dòmi. Men, tout nwit lan, pandan m rive lakay la, se kriye m ap kriye paske m wè, m te gentan wè ke li p ap sove. Jan papa m te ye avè m nan kay la, li pa t sipoze lage m, gentan lage m konsa. Li te sipoze kite m mwen menm pou sa l fè mwen pou m fè yon bagay pou li an retou. M te konn ap swiv li kòm yon egzanp de jan yon moun konpòte l pa rapò avèk tout lòt moun. M ka di tou, tout fanmi ke li kite, yo pa bezwen fin twò tris paske Mesye Rico, li te trase yon chemen pou yo. Ki te vrèman apresye moun e l te toujou prè pou l ede, kèlkeswa sa ke ou bezwen, li te toujou prè pou l ede w nan fason ke l kapab. Menm jan ke Rico te konn ansanm avèk nou, nou pral mete nou alèz e toujou salye l paske madanm ni se yon moun trè janti, ni timoun li yo, e n ap toujou pale ansanm avèk yo, menm lè prezans Rico pa la, pou yo toujou santi ke Rico vivan toujou.